Byenveni konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete nou trè byen, gras ak Bondye. Kite mwen di nou byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Se yon plèzi pou nou toujou ansanm, pou nou pataje lide sou peyi nou, pou nou kapab fè peyi nou soti nan fatra kote li ye a, pou l rive nan peyi ideyal ke nou ta renmen an, selon plan Bondye ak sakrifis ke zansèt nou yo te fè. Pou sila yo ki fèk tonbe sou chanèl la, kite mwen di ou ke mwen apresye ou, mèsi paske ou fèk kwaze avèk nou. Pa neglije abòne, renmen videyo, fè kòmantè epi pataje ansanm avèk lòt moun. E pou sa yo ki gentan abòne, kite mwen di ou mèsi bokou. Mwen apresye kòmantè nou yo. Nou wè mwen pran tan, m reponn tout kòmantè yo. M reponn 99 pousan nan kòmantè yo paske mwen bay panse w yo valè. Donk, mèsi bokou. Donk, mwen se Doktè Frantz Lamour. Mwen gen yon doktora nan domèn konsèy pou maryaj ak fanmi. Sant sante mantal mwen se Love Kingdom nan peyi Florid, nan peyi Lèzetazini, nan eta Florid. Mwen se yon sikoterapet ki gen lisans pou pratike sante mantal. Mwen se pastè e fondatè Love Kingdom. Objektif nou nan legliz sa se renmen Bondye, renmen moun, epi sèvi moun. Nou se yon otè plis pase 40 ouvraj gras ak Bondye. Donk se yon plezi pou nou ansanm, pou nou pataje sa nou aprann ansanm avèk ou. Jodi a, m ta renmen gen yon verite pou nou sonje. E a chak fwa w ap pale avèk yon Ayisyen, sonje verite sa a. Lespri pèp ayisyen an blese. Lespri pèp ayisyen an blese. Nan videyo sa a, nou pral wè verite istorik, reyalite sikolojik, ak gerizon Jezi Kris ofri. Mezanmi, tande byen, gen blesi ki pa sou kò w. E lè blesi a pa sou kò w, moun pa wè l. Men gen blesi ki nan lespri w, e anpil fwa moun pa ka wè blesi sa yo. Se ou menm sèlman k konnen sa k ap pase w la, jiskaske w ta vin kote yon moun tankou m, Doktè Lamour, epi nou te kapab wè sa ki nan lespri w la e ba w solisyon. Gen chòk ki pa fè san koule, men ki fè espwa sispann respire. Lespri pèp ayisyen an blese. Bib la di, Kè kontan fè kò a byen, men lespri dekouraje seche zo. Pwovèb 17 vèsè 22. Ayiti pa sèlman ap soufri ekonomikman oswa politikman, Ayiti ap soufri nan lespri li. Jodi a, nou pa vin kondane pèp la, paske yon bon lidè pa blame pèp li. Yon bon lidè konprann pèp li, geri pèp li, epi bay pèp li direksyon oubyen mete yo nan direksyon ke yo ta dwe ale. An nou gade pèspektiv istorik blesi pèp nou. Yon pèp ki te blese nan listwa, yon pèp ki toujou ap blese, li pwodui dè zefè sikolojik. Ki efè l pwodui? Soufrans vin tounen yon bagay ki nòmal. Depi nan nesans nasyon nou, enjistis, pèsekisyon, trayizon, izolasyon touye fondatè, anperè liberatè peyi nou, Jean Jacques Dessalines. Bagay sa yo vin pwodui nan nou yon, li vin nòmalize soufrans. Bib la montre nou sa lakòz nou vin gen yon pèp kote li malad. E sa k fè l malad, nan Pwovèb 13 vèsè 12, li di, Espwa ki pran tan pou rive fè kè a malad. Nou gen anpil tan depi apre nou fin pran endepandans nou, nou gen espwa bagay yo ap chanje. Men jiska mentenan yo poko chanje. Donk m ka konprann ou. Pou ki rezon kè w malad? Paske espwa ki pran tan, jan pawòl Bondye di nan Pwovèb 13 vèsè 12, li fè kè a malad. Lè yon pèp toujou espere epi toujou dezapwente, lespri l vin malad. san li pa rann li kont. Donk, nou pa non sèlman nòmalize soufrans, dezyèm bagay ki pwodui nan pèspektiv istorik la, se represyon ak silans. Plizyè jenerasyon aprann nan peyi nou e menm nan moman sa a, lè ou pale laverite se yon danje, kanpe se lanmò, konfyans se risk. Gen moun k ap di pèp sa ou pa dwe sèvi l. Gen moun k ap di pèp sa pa konprann. Kòm mwen di, mwen se yon bon lidè paske m ap swiv modèl de Jezi Kris, m pa ka blame pèp mwen. M pa ka kondane pèp mwen paske m konprann pèspektiv istorik ke pèp la ap travèse. Frè m ak sè m yo, gen yon jenn gason, anpil nan nou, si m ta site non l la, n ap konnen, se yon jenn jounalis ki ap di anpil verite nan peyi a, ki bwave danje. Men w konnen li resevwa yon bann menas. Nan menas yo, yo fè l konprann ke ou, Jean Dominique te pi mal pase w, nou touye l. Néhémie te pi mal, nou touye l. Yo site yon non bann jounalis ke yo touye pou yo kapab entimide l. Bib la di lapèrèz moun mete pyèj, men moun ki mete konfyans yo nan Seyè a an sekirite. Pwovèb 29, vèsè 6. Lè moun pè laverite, yo mete pyèj pou moun, men moun ki mete konfyans yo nan Seyè a, yo an sekirite. Yon pèp ki viv nan lapè lontan, li vin paralize. Se pa yon pèp ki mechan, li vin paralize. M bezwen pou nou konprann fè istorik sa yo. E nenpòt lidè ki vle dirije pèp ayisyen an, nenpòt moun ki vle sèvi pèp ayisyen an, ou bezwen konprann pèspektiv istorik sa a m sot dekri a. Yon pèp ki toujou ap blese. Donk, li vin wè soufrans se yon bagay ki nòmal. Represyon vin fèt avèk silans. Ann nou antre nan pèspektiv sikolojik lespri a blese. Nan aspè sa, gen yon bagay ke mwen ta renmen pou nou sonje, se chòk kolektif. Chòk kolektif. Jezi rekonèt chòk emosyonèl. Li di nan mond lan, n ap genyen anpil soufrans. Jan 16, vèsè 33. Twomatism repete, li pwodui efè sikolojik nan lavi yon moun, nan lavi yon pèp. Pami yo, li ba w fatig mantal, dekourajman, mank konfyans. E li reflete nan nosyon ke ou vle rete vivan olye pou w avanse. Donk chòk kolektif sa pwodui nan lakay pèp ayisyen an yon fatig mantal, yon dekourajman, yon mank konfyans, li reflete nan nosyon sa, rete vivan olye pou nou avanse. Men Bib la rele sa, kè ki dekouraje kraze fòs moun. Alò wè, sikoloji a avèk Bib la, yo pa la pou yo antre nan konpetisyon, yo mache ansanm. Se sa k fè m etidye toulède. Oke, m etidye toulède. Bondye fè m gras mwen gen doktora, men doktora a p ap janm ka ranplase sajès Bondye. Paske doktora a se sajès imèn. Sajès imèn gen limit, li baze sou 5 sans yo. Men sajès Bondye, li etènèl. Donk, pandan ke sikoloji di w konsa ke lè w gen chòk kolektif, Jezi Kris di ap gen anpil soufrans, w ap gen fatig mantal, w ap dekouraje, w ap manke konfyans, kounye a w pral nan yon eta de siviv olye pou w avanse, olye pou w gen vizyon. Men Bib la te gentan di sa nan Pwovèb 15 vèsè 13, Kè ki dekouraje kraze fòs moun. E dezyèm ki bagay ki pwodui nan aspè sikolojik la se panse otomatik. Panse otomatik sa yo pwodui kwayans e kwayans yo pwodui aksyon. Lè pèp la wè vyolans tout tan nan peyi a, ou konn a kisa l ap panse? Anyen p ap chanje. E pa bliye m di w, panse otomatik sa yo devni kwayans. E Bib la avèti sa. Li di jan yon moun panse nan kè li, se konsa li ye. Jan yon moun panse nan kè l, se konsa li ye. Nou bezwen konprann les pensées automatiques de notre peuple pou nou ka konnen kòman pèp la ye. Lè pèp la ap temwen, l ap gade vyolans tout tan, panse otomatik ki moute nan tèt li, se anyen p ap chanje. Donk, Bib la avèti nou sa nan Pwovèb 27 vèsè, Pwovèb 23 vèsè 7, je m'excuse. Donk, lè panse a pa geri, aksyon yo vin limite. Twazyèm bagay ki pase nan pèspektiv sikolojik la, siviv vin pi fò pase vizyon. Lè yon pèp rive nan kondisyon sa, siviv vin pi fò pase vizyon. Pèp la san lafwa, pa san la, eskiz mwa, pèp la pa san lafwa non, pèp la blese. Lespri moun ka sipòte maladi li, men lespri ki kraze, kiyès ki ka leve l? Pwovèb 18, vèsè 14. Mentenan, ann nou antre nan pèspektiv Jezi Kris, Jezi Kris ak lespri brize. Premyèman, misyon Jezi klè. Jezi di, Lespri Senyè a sou mwen. Li voye m anonse bon nouvèl bay pòv yo, geri moun ki gen kè brize. Lik 4, vèsè 18. Ayiti antre dirèkteman nan misyon Jezi Kris la. Li vini pou l geri kè ki brize yo. Dezyèm bagay ke nou wè nan Jezi ak lespri blese, Jezi rele moun ki fatige yo, li di, Vini jwenn mwen, nou tout ki fatige ak chaje, m ap ba nou repo. Men sa se yon bon lidè, c'est le modèle parfait du leadership. Li pa gade pèp la epi l kondane pèp la, li joure pèp la, li gen konpasyon pou pèp la. Li di, nou fatige se vre, lespri nou brize se vre, nou gon bann chay sou do nou se vre, vini jwenn mwen, m ap ba nou repo. Li ba yo repo, li padone peche yo, li mouri pou yo menm, li sèvi yo, li ba yo manje, li konprann yo, li tande yo, li ede yo. E se modèl sa a nou dwe bay limanite, nou dwe bay pèp nou, antanke moun k ap dirije pèp Bondye. Nou sipoze konprann moun yo, nou sipoze wè fatig yo, epi di, Vin jwenn mwen, m ap ba w repo. Si se manje yo bezwen, ba yo manje. Si se yon bezwen espirityèl yo genyen, di yo men sa ki ekri, sèvi pèp la. Jezi pa di, Fòk nou vin pi djanm, fòk nou fè plis bri. Li di, M ap ba nou repo. Repo pa vle di pasivite. Repo vle di gerizon avan misyon. Gerizon avan misyon. Twazyèm bagay mwen vle pou nou wè nan pèspektiv Jezi Kris avèk lespri brize, verite ki geri. Li di nou pral konnen verite a, e verite a fè nou lib, Jan 8 vèsè 32. Verite a se kisa l ye? Nou blese. Nou pa moun ki fou. Nou pa moun ki parese. Nou konn travay. Nou pa enkonpetan. Nou entèlijan. Nou nèke bezwen gerizon. E katriyèmman, Jezi Kris ofri renouvèlman lespri. Li di pa konfòme nou ak mond lan, men chanje nèt nan fason nou panse. Women 12, vèsè 2. Bondye pa chanje nasyon san li pa renouvle lespri pèp la anvan. An nou gade pwoblèm yo ak solisyon Jezi bay. Lafwa san direksyon. Lapriyè san chanjman. Revòlte san vizyon. Lafwa san zèv mouri. Se pwoblèm sa yo wi n ap fè fas la. Nou gen lafwa, men nou pa gen direksyon. N ap priye, pa gen chanjman ki fèt nan lavi nou. Nou revòlte, men nou pa gen vizyon ki kote nou prale. Nou gen lafwa, men pa gen zèv, peyi ap mouri. Jak 2 vèsè 17. Ki solisyon? Premyèman, idantite nou. Nou bezwen konnen idantite nou. Nou se fyè istwa 1804, fyè desandan 1804. Nou fèt a imaj Bondye. Ki idantite nou? Pa idantifye tèt ou kòm yon pwotestan, kòm yon kretyen, kòm yon advantis, kòm yon, m pa konnen sa w konn idantifye tèt ou. Idantifye tèt ou jan Jezi Kris wè w. Li di w se limyè mond lan. Se idantite w sa, Matye 5 vèsè 14. Li di w se pitit Bondye. Lespri Bondye rann temwanyaj ak lespri w ke w se pitit li. Se idantite w sa. Lè w konnen w se pitit Bondye, se ou menm kounye la k pral administre les affaires de Dieu. Sispann mete etikèt lemonn ba nou. An nou pran deklarasyon Bondye yo. Jezi Kris di nou se disip mwen. Y ap rekonèt nou se disip mwen nan fason nou youn renmen lòt. Se idantite nou sa. Nou se pitit Bondye, ou se pitit fi Bondye, ou se pitit gason Bondye, ou se limyè mond lan, ou se sèl mond lan. Se idantite w sa. E se idantite nou k ap detèmine aksyon nou. Nou bezwen konn kiyès nou ye, nou se limyè mond lan. Nou se disip de Jezi Kris. Li di, si nou rete nan pawòl mwen, nou se disip mwen vre. Jan 8, vèsè 31. Nou se sèvitè de Dye, nou la pou nou sèvi moun. Jezi Kris di, mwen pa vini pou yo sèvi m, men pou n sèvi nou. Nou pa ka gen legliz, nou pa ka gen yon peyi kote ke nou menm ki nan pozisyon lidèchip, nou vle se pèp la k pou sèvi nou, nou vle se pèp la k pou mouri pou nou menm, epoutan se nou k dwe sèvi pèp la. Daprè legzanp de Jezi Kris. Se Desalin ki te sèvi pèp la, se Tousen ki te sèvi pèp la, se Makandal ki te sèvi pèp la, se Boukman ki te sèvi pèp la, se Katrin Flòk ki te sèvi pèp la. Yo pa t mande pèp la pou pèp la sèvi yo, men yo menm yo te pran desizyon pou yo sèvi pèp la. Se sa ki yon vrè lidè. Ou pa kab mande yon pèp lajan tout tan pandan ke li pa genyen pou l pran swen pitit li, epi w fè l kwè ke sa l ap bay la se pou Bondye l ap bay li. Non, pran sa l ap sèvi pèp la. Se sa l di nan Mak 10, vèsè 45. Jezi Kris bay espwa salid, solid, eskiz mwa. Jezi Kris bay espwa solid. Bondye se Bondye espwa. Women 15, vèsè 13. Kisa nou dwe fè kounye a, frè m ak sè m yo? Nimewo 1, rekonèt blesi nou. Konfese fòt nou youn ak lòt pou nou ka geri. Jak 5, vèsè 16. Dezyèmman, retounen bay Jezi Kris sant lavi nou. Li di, san mwen, nou pa ka fè anyen. Jan 15, vèsè 5. An nou pa bay relijyon sant lavi nou. An nou pa bay legliz sant lavi nou. An nou pa bay mond lan sant lavi nou. An nou bay Jezi sant lavi nou. Paske san li nou pa ka fè anyen. Yon moun ki mouri pou ou menm, yon moun ki resisite pou ou menm, yon moun ki gen gwo plan pou ou menm, yon moun ki retire w nan lesklavaj, li ba w wayòm, se yon moun ke w kapab fè konfyans, se yon moun ke w dwe fè sant lavi w. Twazyèmman, edike ak fòme. Pèp mwen peri fòt de konesans, Oze 4 vèsè 6. Katriyèmman, ann bati ak sajès. Si Seyè a pa bati kay la, si Seyè a pa bati vil la, si Seyè a pa bati peyi a, moun k ap bati yo ap travay pou granmesi. Sòm 127 vèsè premye, nou gen limitasyon. An konklizyon, lespri pèp ayisyen an blese, men li pa abandone. Seyè a toupre moun ki gen kè brize. Sòm 34 vèsè 18. Jezi pa kouri lwen pèp ki blese, li rete bò kote yo, li geri yo, li fòme yo, epi l voye yo pou al temwanye grandè Bondye. Si Ayiti geri nan lespri l, yo p ap ka manipile nou ankò. Nou pral fè yon bagay nouvo. Bondye pral fè yon bagay nouvo si nou geri nan lespri nou, Ezayi 43 vèsè 19. Ayiti pa sèlman ap leve, li pral geri. E yon pèp ki geri ka rebati yon nasyon. Ban m priye pou gerizon peyi mwen, pèp mwen renmen anpil la. Papa nou ki nan syèl la, nou vini devan w ak respè, imilite ak verite. Nou pa vini kache blesi nou, ni vini mete yo, nou vini mete yo nan limyè devan w. Ou di, Seyè a pre moun ki gen kè brize, li delivre moun ki gen lespri kraze. Jodi a nou konfese lespri pèp ayisyen an blese, blese pa trayizon, blese pa vyolans, blese pa mansonj, blese pa espwa ki kraze. Men, ou se Bondye ki geri. Nan non Jezi Kris, nou kraze chak chenn dekourajman, chak lespri lapèrèz, chak mantalite ki pa bon, chak manti ki di anyen p ap janm chanje. Nou kraze yo. Nou rejte manti a. Nou resevwa verite a. Jezi, ou di, Lespri Senyè a sou ou, e l voye w pou geri moun ki gen kè brize. Nou deklare misyon sa a ap manifeste nan peyi nou Ayiti. Nou deklare lespri pèp la ap renouvle. Nou deklare lespri pèp la ap leve. Nou deklare lespri pèp la ap geri. Nou deklare Ayiti p ap pèdi idantite li. Ayiti ap se limyè mond lan. Ayiti p ap abandone pa Bondye. Ayiti p ap mouri nan lespri. Nou deklare lafwa nou p ap rete san aksyon. Lapriyè nou p ap rete san direksyon. Espwa nou p ap rete san estrikti. Papa, ranplase lapèrèz ak kouraj, ranplase konfizyon ak sajès, ranplase dezapwentman ak vizyon. Ou di pou nou pa konfòme nou ak mond lan, men pou nou renouvle panse nou. Jodi a, nou mande, renouvle lespri pèp la. Nou deklare leve yon jenerasyon ke yo pa ka manipile ankò. Yon jenerasyon ki pa pè verite. Yon jenerasyon ki p ap vann konsyans li. Yon jenerasyon ki p ap adore pouvwa, men k ap depann de Lespri Sen an, pisans danwo. Men ki sèvi ak pouvwa pou sèvi moun. Jezi, ou di, san mwen, nou pa ka fè anyen. Se poutèt sa, nou remèt Ayiti nan men ou. Pa kòm yon eslogan, men kòm direksyon, nou deklare sa ki te blese p ap gen dènye mo a. Sa ki te kraze p ap domine avni nou. Sa ki te fè nwa p ap pran plas limyè. Paske ou di, M ap fè yon bagay nouvo, M ap fè yon bagay nouvo. Nou resevwa bagay nouvo w ap fè pou nou an. Nou mache ladan l, nou pwoklame l nan non Jezi Kris. Nou deklare Ayiti p ap peri, Ayiti ap geri, Ayiti ap leve, Ayiti ap rebati. Amèn. Si mesaj sa a pale ak kè w, like videyo a pou ede verite a rive pi lwen. Pataje li ak yon moun ki bezwen espwa, ki bezwen gerizon, ki bezwen direksyon. Pataje l avèk gwoup yo. E kòmante anba videyo a, ki pati ki te touche w plis nan videyo sa a? Kisa ou kwè Ayiti bezwen kounye a? E si ou vle kontinye resevwa analiz pwofon, mesaj espirityèl ak direksyon pou lavni Ayiti, abòne ak chanèl la epi aktive notifikasyon yo. Verite pa fèt pou rete an silans, ann fè li vwayaje ansanm. A la prochèn, mèsi bokou, anpil lanmou pou nou menm.